kraze w gen ane a? Konbyen kraze w fè pou ane a la? Konbyen kraze? M pa kwè m fè 3, men m fè 5. Ou pa kwè w fè 3, ou fè 5? Wi, wi, m pa konnen. E kraze k ap kraze. Kraze k ap kraze. Ban m bon nouvèl ti manman loray la. Ti manman loray la pe pèsiste monchè. L ap di m anvi tande vwa m. Yo! Yo, bay m bradò, bay jet lemen. Mwen sa pede ekri m. Ekri m kounya la. M pa fè repons. Li rele m. M pa pran apèl la. Lè m wè manzè pèsiste m twòp frè. M te chita sou yon blòk. Ya, m chita sou yon blòk. Epi, m fout telefòn nan sou mòd avyon. Lè m gade m Etazini wi. Etazini tèt dwat cheri. Ah ah! Kyèt! M met telefòn nan sou mòd avyon. Wi. Etazini m wè m ye tèt dwat. Kwè m t ap reve nan rèv mwen nan je klè m Etazini. Gras avèk mòd avyon m. Yo, e menm jan an tou menn. Ou konnen papa, mwen m t ap plimen menn li pèdi yon pakèt bann bagay anndan papa. Sa pase rat. Pito te rat menn. Ou konn kiyès ki vòlè bagay yo menn? Kiyès? On fomi wi papa. Manman! Ni kabann, ni tchana, yon pakèt bann bagay mesye m sezi. Si t wè fomi an t ap kouri m tou ap gade l t ap kouri a bagay yo sou kou l. Manman, fomi sa. L ap rale je l nan. Qu'est-ce que tu parles frère? Tale, ban m di w, ou sot bwè soup a fouchèt? Oh oh, sa k pase? Mesye! Sa w konnen k pase la? Wi, bon pawòl mwen! Anndan doum sa nou pa vin pou nou tout mesye. Nou pa renmen anndan yon doum? Wi, sa k anndan doum nan la? Mesye, m anndan doum nan yo rele m vin jwe yon chanpyona. M ap jwe, m ba yon premye gòl, m ba yon twazyèm gòl, m ba yon katriyèm gòl anndan doum nan. Lè m fin rive sou sizyèm gòl la e lè m gade m wè m te bliye pye m lakay mwen. Manman!